Lè s on mèt, lè s on mèt, ou di a ou konnen l? Mwen djadja pa konnen l la? E pa vòlè k lwa, e pa djadja. Ah! Wi, lè kon. Djadja m konnen poukisa w fè plis pwen nan klas la wi, sèl pou bòl wi. Bòl ou, ou fè pwen ladan wi. Poukisa? Pou bòl ou. Ou fè pou chòdyè? Ou mèt kraze m poko konn moun. Ou fè pou chòdyè? Ou fè pou chòdyè? Ey, antoulèka, depi se nou pral konpoze, fò nou fè tout mwayen posib pou n konn leson an wi. Wi. Kòman nou ye? A nou anfòm wi. Nou anfòm wi. Nou etidye leson an, mesye? Wi, m konnen dam nan. M konn dam nan wi. Nou konn leson an, mesye? Wi. M konn dam nan, mèt la. M konn dam nan, wi, mèt ou di. Bon, mwen si konn leson an. Wi. Dekonblay. Wi, mèt ou di. Chapit 2. Hein? Li di konsa. Depi la m gentan wè kaka k ap fèt. Fò m byen dispoze, fò m byen dispoze. Pa pran poul sou mwen non menm djadja. Men ni mèt ou di. Je suis pas un père maître, je suis pas un père maître, je suis pas un radiyès, je suis pas un père maître. Talè, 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 talè. Kòman leson nan di? Hein? Kòman leson nan di? Ou tande l w ap vin, w ap vin fè, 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 oh, oh. Talè, talè. Kòman leson nan di? Je suis pas un radiyès, je suis pas un père maître, je suis pas un radiyès. Sa se leson pa m nan. Ok. E ou menm Djadja? E mèt la? Ou pa konn leson pa m nan? Talè! Men nan koko w madanm! E wòlò e! E de chantè pale.